pou pèp ayisyen an. Sa se Frè Marlon ki ap fè yon lòt videyo sou sijè de finans pou pèp ayisyen an. Dènye etap, ki se uityèm etap, se pou ou envesti, depanse, epi bay ede lòt moun. N ap pale avèk envesti. Nou deja konnen nan senkyèm etap, nou mete 15% pou retrèt la lè ou vin an laj granmoun, pou ou gen kòb sa pou ou viv. Men nan etap sa, w ap envesti nan lòt bagay. Gen bagay ki rele mutual funds, yon kote ou mete kòb ou, envesti nan biznis k ap grandi, w ap ede. Lòt bagay se real estate, sa se lè ou achte kay, ou prete, fè yon moun lwe kay la pou li viv anndan, and l ap peye w kòb, ou w ap vann kay, w ap achte kay, tèl bagay konsa, sa se yon lòt envèsman ou ka fè. Men, nou vle kòmanse avèk envesti. Lè w ap envesti, ou pa vle mete tout kòb nan envèsman. Ou vle depanse paske ou travay di, tèlman travay di, ou te fè tout uit etap yo. Ou fini avèk fè yon bidjè. Yon bidjè, lè w ap fè yon bidjè, w ap fè pou tout lavi, rès lavi ou, paske ou ap di kòb kote li sipoze ale. Apre sa, ou te mete yon ti fon de ijans pou moun ki te gen dèt. Te mete ti fon de ijans 1000 dola. Apre ou fè grandi yon ti fon de ijans, ou te peye dèt nan etap 3. Fin peye tout dèt ou te gen, nan anglè nou rele consumer debt. Sa se credit card, prè elèv, lajan ou lwe lòt moun, kòb sa ou te konn fin peye si ou gen kòb sou machin, ou fin peye sa. Apre ou fin peye dèt nan etap 3, ou te ale nan etap 4. Nan etap 4, ki se grandi an gwo fon de ijans, 3 a 6 mwa depans. Apre ou fin grandi an gwo fon de ijans, ou te ale mete 15% pou retrèt la. Fin mete 15% pou retrèt la, ou ale nan pou moun ki gen timoun. Mete kòb pou kolèj timoun yo. Setyèm etap, se fin peye kay ou. Si w ap gen yon mortgage, w ap peye, ou fin peye mortgage la, ou ipotèk, nou di nan kreyòl, lè ou fin peye sa, kounye a nan uityèm etap, twa etap yo, envesti, depanse, epi bay. Men nan depanse, ou vle al nan vakans, ou ka fè sa, ou vle achte yon bagay, bèl rad, non, nenpòt bagay, men ou gen bidjè pou ou konnen kòman ou konble kòb w ap depanse, paske ou pa vle vin kon yon moun k ap jis depanse pou antre nan dèt ankò. Ou pa vle fè sa. Men, ou ka enjoy tan ou, ou ka achte paske ou te fè bon chwa, ou te jere kòb ou byen. Dènye bagay, apre ou fin envesti, apre ou fin depanse, ou vle bay ede lòt moun, moun ki bezwen, moun ki nan sitiyasyon ki ka benefisye avèk kòb w ap itilize pou ede moun sa. Se rezon sa nou gen uit etap sa yo. Nan dènye etap, w ap envesti, w ap grandi kòb la pou ou toujou genyen, w ap depanse paske ou travay di, ou vle itilize kòb la pou fè ti bon tan, ou enjoy bagay w ap achte, men bay, ede lòt moun paske nou menm, m konnen anpil nan nou ki te nan sitiyasyon nou te bezwen èd, e lè nou te nan sitiyasyon sa, anpil nan nou te gen moun ki te ede nou. Si li pa t ede nou avèk finans, li te ede nou avèk enfòmasyon. Se rezon sa, nou menm ki kounye a nan sitiyasyon sa, moun ki rive nan uityèm etap, ou ka ede lòt moun avèk kòb. M pa di ou, ou gen pou ede avèk 1000 dola ou 10 000 dola. Ou ka ede avèk 10 dola, avèk 5 dola, avèk 100 dola. Ou priye sou sa pou ki kòb, konble kòb Bondye ou vle ou ede lòt moun. Men ede moun nan sitiyasyon paske yo ka benefye e ou ka fè yon bon bagay, ou ka chanje lavi moun. Se rezon sa ou vle bay ede moun paske li ka benefye e moun sa, lè ou fè bagay sa, menm moun ka ede yon lòt. E li vin yon chain, yon sèk l ap vini, e bagay w ap fè, ou pa panse sou li, yon bagay ka rive w pi byen pase paske ou te al ede yon lòt moun ki te bezwen èd. Pa bliye abòne avèk channel la pou ou jwenn plis enfòmasyon. Mèsi. Ankò, sa se Frè Marlon ki ap fè videyo a pou pèp ayisyen an.